Parents et amis, bonjour. Bòn fèt Soup Joumou, bòn ane 2014. Bondye te beni m ane sa a. M ap travay, m peye bil mwen, mwen pi pre madanm mwen. Ane 2013 la, mwen aprann yon lòt metye pwofesyonèl. Mwen gen zanmi m, fanmi m ki marye, fè pitit, jwenn travay, ki pati kite Ayiti 117 goudougoudou opozisyon minista Lavalas Tèt Kale a. Men m konsyan li pa t menm jan pou tout moun, paske m gen zanmi m ki kloure penitansye akoz yon foli li pa t ka metrize. M gen kouzen patnè m ki tonbe anba bal malandren devan ti penitans li. Gen moun m konnen k ap jofe pou wè si y a voye pitit yo lekòl an janvye si Dye ve. Genyen ki pa gen espwa ditou. Peu importe, ak Bondye nou la. E tèt ki poko koupe espere met chapo. Mwen dekrete ane 2014 la ane pa m pou m bon, pou m beni, pou m pwogrese o non de Jezi. M swete w sekirite, pwosperite ak posibilite. M swete kèk mantalite chanje an Ayiti. M swete ane sa a pou chak Ayisyen mete meyè kote lakay yo o sèvis de Ayiti. M swete lang ou tounen enstriman pou sèvi Bondye, olye w kontinye itilize l pou ponyade frè w ak sè w. Erez ane 2014, ke Bondye beni w, ke Bondye beni Ayiti.